w nan soufrans ke w ye la. Sèlman Letènèl. Li pa X, li pa Y. Se sèlman Letènèl ki tande soufrans ou, ki tande pawòl ou, se avèk li ke ou pale, e se li menm ki ka voye moun sou wout ou, se li menm ki ka chanje sitiyasyon an, se sèlman Letènèl. Paske y a des moments dans la vie ke w pa wè ni si pou w monte, ni si pou w desann. Ou pa ki sa w ta di. E m panse pèp ayisyen, yo nan yon kafou la, yo prèske pa wè kisa yo ta di, paske kèlkeswa sa w di a, se kòmsi w wè li p ap sèvi anyen. Men ou konn sa k pase, gon sèl moun lè w pale avèk li, pawòl sa gen de grand enpòtans, li rele Letènèl. Letènèl di avèk pèp la, li di Moyiz, di pèp la pou mwen, mwen tande kri yo, mwen tande vwa yo, mwen tande soufrans yo. Mwen wè nan ki eta yo ye. E se paske mwen wè nan ki eta yo ye, se paske mwen konn doulè yo, ki fè m vini pou m delivre yo anba men Ejipsyen yo. Men, pa bliye, mes frères et sœurs, youn nan bagay ki trè enpòtan, le peuple d'Israël, c'était le peuple de Dieu. Gon relasyon ki te etabli, te gen yon alyans, te gen yon alyans ki te etabli ant zansèt pèp Izrayèl yo, Abraram, Izarak ak Jakòb. Letènèl Dye te gentan siyen alyans ak mesye sa yo pou l di, M pap kite pèp Izrayèl la. M pap abandone yo. M pap kite yo pou kont yo nan wout la. M ap toujou la pou m avèk yo. Sa fè, lòske pèp la dan la soufrans, Letènèl tande. Li tande ke pèp la nan soufrans. Letènèl tande nan ki sitiyasyon ke ou ye. Letènèl wè nan ki sitiyasyon ke ou ye. E kwè ke Letènèl ap dirije pa ou yo vè la delivrans. Men pa bliye mwen di w, kontinye rele Letènèl. Kontinye rele Letènèl. Paske sitiyasyon w ye a, ou menm ou gen dwa panse se pou mal ou, epoutan se pou byen w. Amèn legliz. Amèn legliz. Ou konn yon sitiyasyon difisil, ou di bon, sa ap resi fin avè m. Epi se lòske w va rive lè pou delivrans la fèt la, w ap reyalize se te pou byen w ke Bondye te mete w nan yon sitiyasyon, nan yon eta. Se te pou byen w Bondye te pase la avè w. Se te pou byen w Bondye te kominike konsa avè w. E se poutèt sa maten an m ap di w, pa dekouraje, kontinye pale avèk Letènèl. De tout bagay ki nan lavi w, de tout sitiyasyon ki nan lavi w, sa w panse k ka anpeche w la, pale l avèk Letènèl. Li te di a Jeremi, nan Jeremi 33, le vèsè 3, li di, ou mèt di pèp la pou mwen, yo mèt envoke m. Di pèp la, yo mèt envoke m. Sa vle di, yo mèt rele m. Se Letènèl ki ba w dwa, wi, pou w rele l. Lapè Bondye avèk nou. Se Letènèl ki ba w dwa pou w rele l. Se Letènèl ki ba w dwa pou w vin pase tan dan lapriyè pou w pale avèk li. Se Letènèl ki ba w dwa pou w vin pase tan nan prezans li. Se Letènèl ki ba w dwa pou w vin pwostène, pou w vin lage w devan l. Se li ki ba w dwa. Li di, ou mèt rele m, m ap reponn ou. Lapè Bondye avèk nou. Vire Bib ou, wè vèsè sa, wè vèsè sa, epi make l nan liv ou a. Make l nan Bib pa w la. Jeremi 33 vèsè 3. Wè l e make l. E m ap di w byen, ou pa ka pa gen Bib. M pa kwè ke yon moun ka vin chita legliz la la pou l pa gen Bib. Hein? Ou pa ta gen Bib nan men w. Ou pa gen yon Bib nan men w pou w swiv mesaj yo. Ou pa gen yon Bib nan men w pou w ta kapab, ebyen, finalman, patisipe, manje pawòl la avèk nou. Nan Jeremi 33, vèsè 3, hein, Fòk ou make l nan Bib ou a pou w di non, pawòl sa li enpòtan. Lè w ap pale avèk Letènèl, pou w di, Seyè, se ou menm ki di mwen mèt rele w, w ap reponn mwen. E lè m rele w, ou reponn mwen, gen bagay k ap pase. Li di, èske nou wè li? Invoque-moi et je te répondrai. Je t'annoncerai de grandes choses, des choses cachées que tu ne connais pas. Rele m, m ap reponn ou, e m ap anonse w bagay ki kache, bagay ki nan sekrè, ke ou pa t konnen avan. E si w ta bezwen konn bagay ki kache yo, se a Letènèl pou w pale. Si w ta bezwen gen sekrè de sa ki kache yo, pale avèk Letènèl. Si w rive nan wout la, ou gade w wè nwasè anvayi w, tenèb anvayi w, pale ak Letènèl, ka Letènèl li gen kontwòl tout bagay. Letènèl gen kontwòl tout bagay. Li gade lè w sòti, li gade lè w rantre. Kote w ale a, zye l sou ou. Pandan w lakay ou, zye l sou ou. Ou pa ka ekate w de zye Bondye. Menm jan ke w pa ka ekate w de la gras de Dye, malgre lè tan difisil, malgre lè sitiyasyon, ou bezwen pou w konnen ou se yon moun ki anba gras Bondye. E lefè ke ou konnen w se yon moun ki anba gras Bondye, ebyen, se plan Bondye k ap akonpli nan lavi w. E wòl ou, mè frè e sè, se chanje sitiyasyon kriz yo an yon moman favorab pou w kapab wè la glwa de Dye. Wòl ou se transfòme tan difisil yo nan yon tan ki fasil, paske Bondye ba ou otorite. Li ba w dwa pou w kapab transfòme bagay yo. Se sa ke Jezikri li te di avèk disip yo nan Matye 16. Lòske li pale avèk disip yo nan vèsè 19, li di, Je te donnerai les clés du royaume des cieux. Lapè Bondye avèk nou. Èske chak moun la ka leve men dwat yo anlè? Leve men dwat ou anlè. Chak moun ki la, leve men dwat ou anlè. Chak moun ki la, leve men dwat ou anlè. Di, Mèsi Senyè pou kle sa a ou ban mwen. Di, Mèsi Senyè pou kle sa a ou ban mwen. Bat yon gwo bravo pou Lesenyè. Li di, Je te donnerai les clés du royaume des cieux. Wayòm syèl yo, kle a nan men w. Kisa pou fè kle avèk kle sa a? Li di, mwen ba ou kle sa yo pou w ouvri pòt ki fèmen devan w. Èske nou la legliz la? Kle sa yo se pou ouvri pòt ki fèmen devan w. Kle sa yo se pou w deklare tout sa negatif sou lavi w, ou di li pozitif o non de Jezi. Kle sa yo se pou w kapab mare tout sa ki lage sou tè a. Lapè Bondye avèk nou. Fò gen kapasite antanke kretyen pou w mare sa w wè ki dwe mare sou tè a. E otomatikman w mare l, li mare nan syèl la. Amèn legliz. Amèn legliz. Otorite ke Bondye ba ou, se pou w mare sou tè a. E sa w mare sou tè a, li mare nan syèl la. E sa w lage sou tè a, li lage nan syèl la. Sa se otorite chak moun genyen, chak moun ki chita la a maten an, chak moun ki aplike pawòl sa a, ou gen otorite sa a nan lavi w. E se poutèt sa fò w trè pridan nan sa w ap di.